Bonswa, bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm e byenvini sou chanèl la lan yon nouvo videyo. E mwen kwè ke majorite nan moun k ap swiv mwen yo, sa ka petèt rive nou yon fwa deja. E lè nou monte, lè nou ale monte sou kat de kredi nou, swa nou wè gen kèlke dola oubyen kèlke goud ki sòti. Kòman? Se ke dèfwa gen moun ki konn di se pirate yo konn pirate kont yo, ya, li posib, sa konn rive. Dèfwa tou, gen moun ki ka toujou panse se yon moun ki gen aksè a enfòmasyon sou kat yo e ki fè yon tranzaksyon sou kat yo kèlkonk. Wi, tou de sa yo, li posib, li kapab rive. Men, premye prekosyon m kapab mande yon moun pou pran ansanm avèk yon debit kat oubyen yon kat de kredi, se mete, se kenbe kat la an sekrè. Sa vle di, lè w gen yon kat de kredi oubyen yon kat debi kèlkonk, sa ki esansyèl la, se enfòmasyon ki sou kat la. Otomatikman, yon moun ki gen aksè a enfòmasyon ki sou kat la, se kòmsi moun nan li gen aksè pou l itilize kat la. Paske kat la se enfòmasyon yo. Se pa moso katon yo ba ou a, moso plastik yo ba ou a. Se enfòmasyon yo. E pou sa m vin avèk videyo sa, pou m ban nou kèlke, m te kapab di w senk fason nou kapab jere kat nou, yon fason pou nou pa rive pèdi kòb oubyen pou yo pa pirate kat nou. Premye fason an, se konsève l yon kote ki sekrè. Sa vle di konsève kat nou yon kote ki sekrè pou moun pa gen aksè pou wè enfòmasyon yo. Dezyèm nan se pa monte sou nenpòt sit ansanm avèk kat ou. Pou al fè yon tranzaksyon sou yon sit, make sure ke sit sa li sekirize. Kòman ou kapab konnen yon sit sekirize? Ou kapab konnen yon sit sekirize, li toujou kòmanse pa HTTPS. Oubyen si w pa wè sa, ou ka wè devan l, ou wè yon ti kadna devan l. Egzanp, si w moute sou Chrome la, ou tape google.com, devan Google la, w ap wè yon ti kadna. Sa vle di, lè w moute sou yon sit ki pa sekirize, e kòmsi gen dèfwa sit sa yo konn gen de anak dèyè yo, otomatikman ou moute sou li, ou bay aksè, yo gen aksè a tout enfòmasyon kat ou. Twazyèm nan, twazyèm pwen an se pa janm kite kat ou rete konekte sou kèlkeswa sit lan. Ou fin achte sou Amazon, se dekonekte kat ou sou Amazon. Ou fin achte sou Alibaba, se retire kat ou sou Alibaba. Ou fin achte sou eBay, se retire kat ou sou eBay. Ou fin achte kèlkeswa sou sit la, ou fin achte, se retire kat ou sou li. Mwen menm sa te rive m yon lè, m gon aplikasyon mwen te achte pou m te kapab swiv koli. Men, aplikasyon sa, alò se yon aplikasyon m t ap teste, m t ap teste aplikasyon an, e vin mwen antre enfòmasyon kat mwen sou aplikasyon an, epi mwen vin, mwen pa dekonekte kat la, mwen pa retire kat la sou aplikasyon an. Enben, se yon aplikasyon m kwè ki te, ant chak mwa oubyen chak 3 mwa. 3 mwa vin rive, lè mwen al evalye tankou al gade relve bankè mwen, mwen wè, mwen te fè, mwen peye tan kòb pou tèl aplikasyon. E lè sa a mwen pral vin konnen ke mwen pa t dekonekte, mwen pa t dekonekte kat la sou aplikasyon an. Sa vle di, otomatikman nou fin itilize kat la sou yon sit oubyen sou yon lojisyèl nou achte, se retire kat la. Lòt bagay ankò m kapab di nou, kapab pou nou kapab sekirize kat nou, se moun ki renmen fè depo sou kat yo. Pase le pli souvan, depi w mete yon kòb sou yon kat, met nan tèt ou se pou w depanse. Lè m di w depanse a, se pou w achte oubyen pou w peye yon aplikasyon, pou w peye yon lojisyèl oubyen pou w peye yon kou kèlkonk. Men, lè ke w pral plede monte desann al nan bank pral retire kòb sou kat la, pase ann pran egzanp pou moun k ap itilize Mastercard Gold BIH yo, le pli souvan lè w al nan yon BIH, se kat la ou remèt, epi yo menm, yo pran enfòmasyon sou kat la pou yo rele sèvis e pou yo rele nan santral pou yo bay enfòmasyon yo pou bay aksè pou retire kòb sou li. Men lè konsa se vre petèt kesyè la li menm li pa gen li pa gen yon entansyon pou l fè yon bagay konsa, dayè le pli souvan bank lan tou se moun de konfyans y ap mete fè jan de travay sa yo. Men tou ou pa konn kiyès k ap tande, k ap note enfòmasyon paske se site yo site enfòmasyon an bay lòt santral epi pou santral debloke kòb la pou ou menm pou w gen aksè pou w fè retrè a. Sa vle di sa yo se de mezi ke nou kapab pran pou evite kat nou pirate. Lòt bagay ankò m kapab di ban nou kòm degi se ke evite fè foto kat nou, fè foto devan, dèyè kat la, non. Okontrè, mwen ta konseye nou, si nou kapab fè ti repetisyon detanzantan jis pou n kenbe tout done kat nou, nou kenbe tout enfòmasyon sou kat la nan tèt nou, l t ap pi bon. Paske otomatikman, ou gen tout enfòmasyon sou kat la, lè sa, li pi fasil pou ou, gen de seri de, m te kapab di w, gen de seri de bagay ke w bezwen fè, ou ka toujou fè l e sou kat la. Tankou si w bezwen yon relve bankè, oubyen ou bezwen yon bagay kèlkonk, ou kapab itilize l, ou kapab fè l pou kont ou. E lòt bagay tou m toujou mande nou, se ke ou toujou bat lè nou pral fè yon kat nan yon bank pou bank lan kapab konekte kat la an liy pou nou. Menm jan moun ki itilize BIH Connect yo. Mezanmi, nou wè se yon bon bagay li ye. Pase BIH Connect lan, ki avantaj li ba ou? Li ba w posiblite lè w p ap itilize kat ou, ou fème, ou dezaktive kat la. Otomatikman ou dezaktive kat la, menm lè yon moun gen enfòmasyon sou kat la, li gen enfòmasyon de kat la, li pa ka fè anyen paske ou menm ou verouye kat sa. Ou verouye kat sa. Sa vle di, toujou bat pou yo kapab konekte kont lan an liy pou nou. E avantaj ki gen ladan l tou, lè kont ou konekte an liy, ou kapab fè transfè de ba yon moun. Ann pran la, yon moun ou bezwen voye yon kòb ba li, moun nan gen yon kont BIH, ou kapab itilize l pou fè l. Sa vle di mwen enterese nou. Oubyen tou, ann pran egzanp, tankou la, si w gen yon kont depay nan BIH, epi w gen yon kat, ou ka pran kòb ki sou kont depay la pou w transfere l sou kat la. Sa vle di, li enpòtan pou nou, pou nou toujou bat pou kat nou an, se yon kat pou ki konekte an liy. E se tout sa ke m te gen pou m pataje ansanm avèk nou. Deja, mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Sof ke pa bliye pataje videyo sa avèk yon pwòch ou, yon zanmi w. Petèt enfòmasyon sa yo mwen ap bay la kapab byen enterese moun nan. Deja, mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo.